monde. Mèsi paske w ap gade emisyon Sosyete. Byenvini nan ribrik Conseil du jour. Jodi an nou pral diskite otou de kesyon sa. Poukisa yon jenn gason chwazi renmen ak yon granmoun olye de yon jèn fi? Kisa ki ka pouse l pran yon desizyon konsa? Èske gen posibilite pou se lanmou ki pouse l nan bra dam sa? Ann gade ansanm. Nan tan lontan, anpil jenn gason te kwè nan lekòl, nan travay. Se te toujou yon fyète lè nèg lan ka pran swen tèt li, sa te fè l santi l moun. An revanch, li te jenan lè yon gason twouve l nan yon sitiyasyon kote li oblije aksepte èd finansyè yon fi. Paske gason sa yo, yo te kwè ke se yon devwa pou yo pran swen yon fi ke yo gen relasyon ansanm avè l. De nos jours, van an vire. Menm jan ak anpil jèn fi, anpil jenn gason pa kwè nan lanmou ankò. Se enterè y ap chèche. Fi sa a, èske l ap travay? Ki kote l ap travay? Èske l gen moun lòt bò? Èske paran l gen kay, gen machin, gen biznis, eksetera? Se kantite kesyon sa yo nèg sa yo ap poze tèt yo avan yo pale ak yon fi oubyen yo koze ak yon fi, jan nou souvan di l nan lang kreyòl la. Mwen raple m yon jou, mwen t ap pase yon kote, te genyen 3 jenn gason ki te chita bò yon lari k ap pale. Mwen menm m ap pase. Mwen tande youn ki di, li menm, depi fi a pa ka ba l kay, li pa ka ba l machin, li pa ka ba l lajan, li pa bezwen fi sa. Epi m pase m ale, bagay lan domine m. Lè m ap reflechi, m di, bon, oke, li 11 è di maten. Ou chita bò yon lari, sa vle di, an kèlke sòt, ou ka pap regle anyen. Anfen, anyen de two enpòtan. Si w chita bò lari an, answit, ou chita bò lari an, w ap ret tann yon fi k ap vin ba w machin, k ap vin ba w kay, k ap ba w lajan. Men si m ta mande w, ban m yon grenn rezon ki te ka pouse fi sa a enterese a ba w tout bagay sa yo, sa w t ap di m? Siman w t ap di m lanmou, pa vre? Oubyen tou, ou t ap di m afè w long, li gwo, epi w dire. E pou w konvenk mwen, ou ta pral di m ke tout fanm renmen sa. Donk daprè ou menm, sa sifi pou yon fi achte kay ba ou, achte machin, eksetera. Bon, admettons ke sa ta sifi. Hum? Admettons ke sa ta sifi pou fi an ba w tout bagay sa yo. Kisa w fè ak pawòl sa a? Ki finans kòmand? Hum? Sa w fè avè l? Lòt bagay ankò, kot fyète a ye la? Hum? Kote fyète a ye la? Antouka, ann kite sa. Poukisa yon jenn gason chwazi fè sèks ak yon granmoun olye de yon jenn fi? Majorite moun ou poze kesyon sa, yo kwè ke se lajan ki motè oubyen ki kenbe yon relasyon konsa. Men èske sa ta vle di ke yon jenn gason pa ka tonbe amoure de yon granmoun? Mwen menm m ap di l ankò. Mwen kwè ke lanmou pa gen baryè. Nenpòt moun, lanmou ka frape pòt kè nenpòt moun, nenpòt lè. Kisa ki pozitif lè yon jenn gason chwazi renmen ak yon granmoun olye de yon jèn fi? Youn nan bagay ki pozitif, se ke jèn gason sa, li gen yon moun ki la pou li, lè l bezwen lajan, li just rele moun nan, epi moun nan l ape fè kè l kontan, ba li lajan. Tankou si l bezwen lajan pou l fè tèt li plezi, achte mayo, achte tenis, ou konprann, pou l fè show off. Donk, moun sa a la pou li. E lè l bezwen lajan tou pou l bay lòt ti jèn fi ke li gen relasyon ansanm avè yo, donk moun sa a la, se sèlman mande moun sa a lajan, epi pou l kapab jere koze l. Ou gen lè sezi. Hum? Pa di m ou te oze panse se sèl ou menm li genyen. Ann ale. Lòt bagay ki pozitif toujou, jenn gason sa annafè avèk yon fi ki gen anpil eksperyans. Gen posibilite pou fi sa gen anpil matirite. Epi yon lòt bagay ankò, jenn gason sa pral jwenn lakay dam sa li ansanm avè l lan, lanmou yon manman ak lanmou yon madanm. Donk l ap jwenn toulè de nan yon sèl moun. Sa ki negatif, se ke gen anpil bagay, gen anpil bagay ke granmoun sa li gentan viv e ke jenn gason sa li menm li poko viv yo. Granmoun nan li menm li viv yo deja e li pa anvi reviv yo ankò. Poutan, jenn gason an li menm li ta renmen viv yo. Lòt bagay ankò, si tout bon vre se ta lanmou ki ta mete de moun sa yo ansanm e ke yo ta deside fè rès vi yo ansanm, ebyen granmoun sa a malerezman li p ap ka fè timoun. Donk sa se yon bagay ki negatif. Epi lòt bagay ankò, si dam sa a ke nou rele granmoun lan, li gen mari, donk jenn gason sa pral oblije kontante l de le peu que dam sa ka ba li, m ap pale de an tèm de prezans li, konprann, paske l p ap ka wè l lè l vle, li p ap ka rele l lè l vle, eksetera. Ou te konnen ke se pa sèlman yon fi ki ka yon pwostitiye? Bien sûr! Ou genlè sezi. Humm? Menm jan ou ka wè nan lari oubyen nan klèb yo yon fi ki prè pou l fè sèks pou lajan, ebyen se menm jan tou w ap jwenn gason ki la, ki prè tou pou fè sèks ak yon fi pou lajan. E jan m te di l deja, depi ou fè sèks ak yon moun ou pa gen santiman pou li, an echanj de yon bagay ke lajan ka achte, ebyen ou se yon pwostitiye. Mèsi paske w t ap gade ribrik Conseil du jour, m ap envite w rete sou KJTV pou rès pwogramasyon an. Ak KJTV, se chak jou TV.